An nou kenbe vil Okay pwòp. Nou kontan genyen nou jodi a nan bèl aktivite sa a anba tèm Ann kenbe vil lan pwòp, paske yon vil pwòp se responsabilite tout moun. Kounye a, m ap envite de bèl medam nou yo ki pral pale ansanm avèk nou, ki pral pataje ide a ansanm avèk nou. M mande pou nou fè silans silvouplè, pou nou akòde yo atansyon nou e pou aprè si gen kesyon pou ekip la li menm li ka reponn. Bonne écoute. Mwen se Emmanuela Jeudi, akonpanye de Janvier Pastuard. Nou la aprèmidi a pou nou prezante w yon gwo e bèl pwojè ki se Ann kenbe vil Okay pwòp. Nan prezantasyon sa a nou pral eksplike w objektif pwojè a, avantaj li genyen, ansanm ak rezilta nou espere jwenn. Ki kote ide sa a sòti? Lide sa a vini de yon gwoup nan vil la ki se Koneksyon Blogè. Objektif pwojè a se ankouraje moun yo pa jete fatra atè, pwoteje anviwònman an, amelyore ijyèn ak sante nan kominote a, fè vil la pi bèl, pi pwòp, montre tout moun jan Okay bèl. Aktivite pwojè a se, netwaye lari yo, mete poubèl nan diferan zòn, fè kanpay sansibilizasyon. Ki avantaj li genyen? Sa ap rann vil la vin pi bèl, ede nou pa malad koz mikwòb, evite inondasyon pou fatra pa bouche kanal yo, e li ap atire plis vizitè pou devlopman vil Okay. Staf sa a p ap bliye wete chapo l byen ba pou salye e remèsye lameri ki fè tout efò l pou kenbe vil la pwòp. Mèsi lameri. Men antanke jèn ki angaje, ki gen kouraj, ki gen dwa pou ede peyi n, nou deside mete men nan pat la pou nou ede vil la rete pi pwòp toujou. Yon vil pwòp, se pa sèlman travay Leta oubyen kèk moun. Se responsabilite nou tout. Lè lari yo sal, se nou menm ki soufri. Timoun nou ki malad, move zodè, dlo bouche ak plis maladi nan kominote a. Men, lè nou kenbe vil la pwòp, nou pwoteje sante nou. Nou bay vil la yon bèl imaj. Epi, nou montre nou renmen kote n ap viv la. Pwojè sa a pa sèlman yon mouvman netwayaj, men yon mouvman konsyans. Chak ti jès konte. Pa jete fatra atè. Ankouraje lòt moun fè menm bagay la. Epi patisipe nan aktivite kominotè yo. Si nou ini ansanm, nou kapab fè vil nou an tounen yon egzanp pou lòt vil yo. Chanjman an kòmanse avèk mwen, avèk ou, avèk nou tout. Yon sèl moun p ap ka chanje tout bagay, men ansanm nou kapab fè yon gwo diferans. Sa nou fè jodi a ap ede jenerasyon k ap vini yo viv yon pi bon anviwònman. Pwòpte se fyète yon kominote. Ann pa tann demen pou n chanje vil nou, se jodi a pou nou aji. N ap pwofite fè tout moun konnen ke pwojè sa a li pa gen okenn rapò ak politik. Se yon pwojè sosyal ak kominotè ki fèt sèlman pou ede anviwònman an epi ankouraje pwòpte vil la. Nan jou ki ap dimanch 17 me 2026, nan 6 zè nan maten, n ap gen pou nou rasanble nan 4 chemen. N ap gen plizyè gwoup, youn ap 4 chemen, youn ap Pon Sant, youn bò Lafama, youn bò simityè, youn bò mache kay fè, youn premye ak dezyèm gran ri. Epi n ap gen yon gwoup Bolye k ap rejwenn nou kote n ap rankontre aprè travay la ki se Okay Cheri sou waf la. Mèsi a chak grenn moun ki peye prezans yo jodi a pou vin sipòte prezantasyon pwojè Kenbe vil la pwòp. Prezans nou montre enterè nou genyen pou devlopman ak pwòpte vil la. Nan non staf la, m ap di yon gwo mèsi pou sipò ak atansyon nou. Nou ouvri pòt pou tout nenpòt moun ki ta vle pale poukisa yo sipòte aktivite a ou ki ta vle bay yon konsèy pou aktivite a. Mèsi. N ap remèsye de bèl medam yo pou.